Selon l'article 134 de la Constitution, sèl moun nan ki abilite a patisipe nan yon second tour de yon eleksyon, se de moun ki obtenu plis vwa, ki fè plis vwa nan premye tou eleksyon yo. Alòske, eleksyon ke prezidan Jovenel Moïse isi de li an, se te yon eleksyon ki te genyen ladan l 9 kandida. Sela souzantan, pa genyen oken rapò antre prezidan, antre eleksyon prezidan Jovenel sòti prezidan ladan l lan e eleksyon ki te demare an 2015 yo. Paske eleksyon ki te demare an 2015 yo, eleksyon sa yo, yo te anile le 6 juin 2016 par le Conseil électoral provisoire de l'époque. Eleksyon prezidan Jovenel lan, an oken ka, pa kontinite eleksyon ki te kòmanse an 2015. Paske eleksyon prezidan Jovenel lan, se te yon eleksyon ki te prevwa an 2 tou. E dezyèm tou eleksyon sa a te gen pou l te fèt an janvye 2017. Nou pa rive an janvye 2017 avèk prezidan Jovenel, paske popilasyon an te gentan chwazi l a 55 pousan dè vwa, li eli dè le premye tou. Sa vle di la nou klè. Prezidan Jovenel enstale le 7 fevriye 2017. 7 fevriye 2017, 2022, li ba w 5 lane. Sa vle di manda prezidan Jovenel ap fini le 7 fevriye 2022. Ane eleksyon prezidan Jovenel la, swivan konstitisyon an, paske atik 134.2 a, li di le président élu entre en fonction le 7 février suivant la date de son élection. Dat eleksyon prezidan Jovenel la, se 2017. E li rantre an fonksyon le 7 fevriye 2017. M ap di pèp ayisyen, lè yon fanm ansent, se pa depi lè l ansent lan yo kòmanse konte laj timoun nan. Se lè fanm nan akouche, se a la nesans ou kòmanse konte laj timoun nan. Yo pa konn konte ze ki andedan vant poul. Sa vle di prezidan Jovenel, pandan l te lan eleksyon an 2016 la, ou pa ka gentan kòmanse konte manda l. Manda l la kòmanse kontabilize, kòmanse konte, se apati de enstalasyon l, ki se le 7 fevriye 2017. Il est temps de sincériser la politique, disait un ancien président. Tranzisyon, tranzisyon, se sa sèlman opozisyon ap skande. Se sèl vizyon opozisyon an, se tranzisyon. Alòske, menm opozisyon sa a ki di l ap defann manman lwa peyi a ki se konstitisyon an, anndan konstitisyon sa a, pa gen pyès kote ladan l yo pale de tranzisyon pou 2 zan, yo pale de tranzisyon pou 3 zan. Sa vle di kesyon tranzisyon sa a mesye yo ap pale a, li totalman ilegal. Li enkonstitisyonèl, pa gen ankenn moun ki se legalis, pa gen ankenn moun ki vle respekte manman lwa peyi a, ki pral dakò ale nan yon tranzisyon pou 2 zan, pou 3 zan. Dayè nou fatige avèk kesyon tranzisyon anndan peyi a. Ki moun ke on pèp ap ba li on pouvwa? Konstitisyon l nan men l, konstitisyon l bò kote l, epi l pral lonje pouvwa a ba ou. Sa pa egziste ankenn kote sou latè. Detwonpe nou. Detwonpe nou. Dayè, machin demokrasi pa mache ak lwil tranzisyon. Pèp ayisyen, nou konnen opozisyon kriminèl la ap prepare pou fè anpil zak vyolans anndan peyi a. Men, Rezo Nasyonal Tèt Kale ap di nou rete an mòd vijilans. Se pou nou prepare nou nan katye yo. Se pou nou prepare nou nan koridò yo. Se pou nou prepare nou patou andedan peyi a pou nou repouse vyolans ke opozisyon kriminèl la ap prepare pou fè sou nou.